Bonjou tout moun, bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo a. E m di nou byenveni sou chanèl pa nou ki se Jean Dario Massive Succès. E m ap di si w potko konekte ak chanèl sa, pa neglije abòne ak chanèl sa, like, pataje. Kote depi w konekte ak chanèl sa, ou pa ka pa fè siksè. Avan m ale pi lwen, m ap di nou anpil kouraj, anpil fòs, kwè nan Bondye, kwè nan rèv nou, e m ap swete nou bòn ane, e pou ane sa nou fè anpil siksè, e sitou kote si ou patisipe anpil nan biznis online yo. Ou ka gade dènye tan yo la, se biznis online ki ap fè anpil pale de li menm. Ebyen nan videyo jodi a, mwen vin pataje yon bèl esperyans avè nou ki se nan yon biznis ki ap fè anpil pale de li nan moman ki se Petron Pay. Si gen moun ki poko konnen l, ret branche sou chanèl la ke mwen ap fè yon bèl prezantasyon pou nou, pou nou konn de lon e an laj kisa ki Petron Pay la e kòman ou ka fè anpil kòb ladan l. E yon ti kout prezantasyon trè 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 kout, Petron Pay se yon platfòm ki asosye avèk anpil rafinri nan mond lan, kote yo achte petwòl an grand kantite epi pou yo vann avèk tout mond lan, kote ke li bay aksè pou ou vini patisipe ladan l, kote ou ka vini kòm yon envestisè oubyen ou ka vini tou kòm yon maketè. Lè ou vini kòm yon envestisè maketè, ou ganye plis. Ebyen, ann al viv bèl eksperyans lan avè m nan Petron Pay. Lè nou fin rive sou platfòm nou an, swa se sou Google oubyen sou browser, nenpòt browser ou sèvi, ou prale w ap ekri Petron Pay. Nou fin ekri Petron Pay, epi w ap konekte mentnan avèk kont ou an. Lè n fin konekte la, nou ka gade la, n ap gade nou wè m gen 85 dola pwen 23. Lè n rive la, nou prale, si se sou fransè ou ye, ou prale nan mon compte, si se sou espanyòl, w ap wè l ekri mi cuenta, si se sou anglè, w ap wè l ekri my account. Lè n fin rive nan mon compte, W ap rive la, si w potko mete adrès Bitcoin ou an ki se pòtfèy ou a, ou prale nan platfòm ke ou gen adrès Bitcoin ou an, w ap fè kopi a, epi w ap vin mete l la a. Epi w ap fè sauvegarder les modifications. Si w te deja fè sa menm jan avè m, pou w al fè retrè a trè fasil, w ap annik ale nan financier, epi w ale nan retrè. Lè w fin rive nan retrè epi ou prale kote ki make faire un nouveau retrait. Lè w fin rive la, w ap wè adrès Bitcoin mwen an m te deja mete a, li vin la. Epi kounye a nou pral mete kantite kòb nou deside retire a. Tankou mwen menm nan ka pa m nan, m pral deside retire 70 dola. M ap fè 70 dola. M ap retire 70 dola an Bitcoin. E si nou potko konn sa, m ap tou di nou sa, avèk retrè Petron Pay, ou ka grangou la, ou pa gen kòb nan men w, men ou gen kòb sou Petron Pay, ou mèt antre nan restoran, fè demand manje w, epi pandan w ap manje a, fè retrè. W ap gentan gen kòb nan men w pou w peye nòmalman. Se yon retrè ki fèt trè rapid. Lè w klike sou faire maintenant. Epi la n ap wè li make pending confirmation on email. Lè n fin rive la, nou prale sou email nou an pou n al konfime ke nou ap retire kòb la vrèman. N ap gade pou nou wè. Pou retrè sa, mwen peye yon afè de enpo de 7 dola. M prale sou email mwen. Lè m fin rive sou email la la, yo voye email ban mwen pou m konfime ke se mwen k ap retire kòb la. N ap gade la ansanm avè m. Nou ka swiv lè n rive nan email la konsa la, yo mande èske nou ap anile demand nou an oubyen nou ap konfime l. Pou nou konfime l, n ap annik klike sou link lan la. Lè nou fin klike sou link lan la, epi n ap wè dirèkteman li make en attente. N ap fè yon ti tann, epi pou kòb nou ale nan account Bitcoin nou oubyen nan adrès Bitcoin nou. Nou pral fè yon ti verifikasyon, m prale sou wallet Bitcoin mwen, n ap wè kantite kòb m gen nan moman la sou Bitcoin. M gen anviwon 36.839 dola sou Bitcoin. Epi talè nou pral wè. kòman mèvèy sa fèt trè rapid. E vwala, se lajwa, se kè kontan, menm jan m te deja di nou nan kòmansman videyo a, avèk Petron Pay, pa gen plenyen pou retrè. N ap gade pou nou wè la, yo di m peyman m nan fèt konplètman. Epi n ap gade, 70 dola m te fè retrè. Men 70 dola m te fè retrè. Epi n ap swiv la trè byen pou n verifye, nou prale sou wallet mwen. Nou ale nan crypto market, lè nou rive nan crypto market e n ap gade m te gen 36 pwen kèlke, m bliye efektif la. E nan moman n ap gade a la, n ap wè li 86. Sa vle di lè sa, pou moun ki pa konnen, to sa se to ki evalye avèk peso chilyen. E vwala, retrè mwen fèt bèl e byen prezan. E yon moun ki te gen ti dout de retrè Petron Pay, nou ka wè se trè rapid bagay yo fèt. E m ap di nou ret branche a chanèl la, paske mwen gen yon nouvo videyo m gen pou m fè pou m prezante nou kisa ki Petron Pay an lon e an laj, e pou m fè nou konprann, epi pou nou lanse de opòtinite sa. Pou mwen se te yon gran plezi, paske mwen te ap fè nou viv bèl eksperyans sa ansanm avè m. E m ap di nou orevwa, n ap rankontre sou menm chanèl la nan yon lòt videyo ki se Jean Dario Massive Succès.